Hello, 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 bonjou, bonjou, bonswa, sa depann de lè ke nou pral resevwa videyo sa. Mwen salye tout ansyen abòne m yo, mwen salye tout nouvo abòne m yo, kèlkeswa kote nou ye. Mwen rantre lakay nou pou m anbrase nou trè fò, pou mwen di nou kontinye abòne avèk chanèl Zèt Orijinal, pataje videyo epi kite yon kòmantè pou nou, e sa ap fè mwen plezi pou mwen kapab wè kòmantè yo. Sa se senkyèm pati videyo. Rezilta yon fanm ki rete fidèl. Nou sonje mwen te lage katriyèm pati an. Nou te wè kòman dam nan ki te marye a, mari li te vin onore l. Poukisa? Paske mari an te voye zanmi ni an, chofè machin nan, al fè yon tès sou madam nan, sou madanm ni. E tout pawòl chofè machin nan t ap bay madanm nan, se pa t vre, li pa t renmen ni vre. Se jis yon tès li t ap fè pou l atire li, pou l te fè l konnen ke se li k renmen l, se li k vle l. Men sa l vin ofri l, machin, lajan, boutik, depo. E li te ap mete pawòl gason atè, pawòl tout gason. Si nou ta vle pran yon fi, menm lè nou pa renmen fi a vre, nou gen pawòl pou n ba li, pou nou fè li, pou nou fè l kwè nan nou, menm lè se manti. E yo souvan di, tèt fi yo fèb, se sa gason toujou souvan di. Anpil moun repete l. N a fè m konnen si te vre, oubyen si te manti. Ebyen, chofè machin nan te kotize fi an, mete ajenou, montre l ke se li menm ki vin delivre l, li nan soufrans, li se yon bèl fi, li byen kanpe, li ap mache nan lari pou al vann nan mache. Sa vle di, li te vin ofri li yon vi ki plis konfòtab, pa vre? Ebyen, madam nan pa t vle. Sou katriyèm pati an, n ap wè mesye an te di madanm nan, pran m non, se mwen menm Bondye voye vin delivre w, poukisa w pa aksepte m nan vi w? Si w aksepte m nan vi w, m ap fè meyè de ou. Hum! Fi a te di non, li te vire kite mesye a kanpe, li te ale. Li te ale, epi de la etan, mari madam nan te vin parèt. E li di, Cheri, se te yon tès mwen te vle pase w pou m te wè ki kalite fanm ke w ye. Èske w s on fanm ki gen diyite? Èske w s on fanm lè w di wi, ou respekte wi w? Èske w s on fanm lè lavi ap trakase w, k ap kenbe fidelite w? Ebyen, jodi a, men sa ke m pwomèt ou, li te ba li machin, jan m te di l deja, li te ba li kòb, mari a, li te anfème lokal pou madanm nan paske li wè s on madanm, lè l nan difikilte, madanm nan p ap kouri kite l. 5 goud nan pòch jenn gason p ap atire fi a paske li fè yon tès sou li nan moman fi a pa t gen anyen nan men l. Nan moman lavi a te parèt nwa, nan moman lè l ap mache apye, nan moman l pral vann nan mache, nan moman gade li bouke, nan moman l gen, li santi l fatige ak lavi a, nan moman li santi ke nan moman l ap viv lan la, li pa wè kisa l ka fè. Men mari a kite l nan wout la, dekourajman pran l. Epi nan moman sa a, epi li gen yon gason ki vin kotize l, ki vin koze avèk li, pou di l jan l renmen l, pou di l tout bagay ke l ka fè pou li. Hum! M p ap ba w manti, gen fanm ki pa t ap kite sa pase, t ap di, O! E chans mwen, e lè m ki rive pou m delivre. Men madam nan pa t di sa. E, ki leson ou tire nan sa? Lè yon moun rete fidèl, ou pa rete fidèl pou mari w. Premyeman, ou s on moun, ou gon diyite, ou gon pèsonalite. Ou gon sosyete ki anfas ou. Ou gen yon famiy ke ou sòti. Paske gen bagay ou fè nan vi w, s on desepsyon pou lafami. Se yon desepsyon pou moun ki te kwè nan ou, ki te wè w tankou yon moun ke yo te ka fè konfyans, epi w al fè tenten pou tenten, epi ou vin wont. Madanm nan pa t rete fidèl pou mari l, men l konnen l te gen yon diyite antanke fanm, li gen yon karaktè. Li gen yon pèsonalite. Li te kenbe pèsonalite l paske l ap viv nan vi a, toutotan tèt li poko koupe, li espere yon boutik, li espere pa mache a pye, li te espere yon machin. Men mari a te al fè tès la sou li, li te voye zanmi n nan al koze avèk pwòp madanm ni pou l te ka wè ki jan de madanm ke l genyen. Konbyen nan nou medam ki t ap tonbe nan tès sa? Paske nou t ap wè se jou nou k rive pou n delivre, nou t ap wè a m p ap kite kou sa a pase. Humm. E m konnen tou gen anpil fanm solid, fanm ki gen karaktè, fanm ki gen diyite k ap goumen ak lavi. Men w wè pandan w ap goumen ak lavi a, ou ka gen yon mari bò kote w, mari a pa ba w valè. Pandan se ou menm ki rete fidèl nan relasyon an, se ou menm ki ap manje patat, se ou menm ki respekte non, respekte mari w pou jèn gason sou katye pa lonje dwèt sou mari w, mari a pa ba w valè. Sa rive souvan wi, men m vin di w nan senkyèm pati videyo sa. Ou pa rete fidèl pou mari w, si w se kretyèn, w ap sèvi Bondye, ou rete fidèl pou tèt ou, pou respè pitit ou, respè fanmi w. Men ou konnen si w rete fidèl se pou mari a w ret fidèl, li p ap bon. Imedyatman mari a w ta konnen l fè yon bagay ki mal, ki pa fè w plezi, w ap enfidèl. Paske pou kisa? A, e pou mari a l te kenbe. Non, ou pa ka kenbe, ou pa ka moun pou w ap viv pou mari w, w ap viv pou tèt ou, premyèman. Bay tèt ou valè, konnen w gon diyite, w gon karaktè, ou gen konviksyon antanke fanm. Epi w ap travay, w ap chèche. Sa w pa ka jwenn jodi a, espere demen w ka jwenn li nan tèt ou, avèk devouman w, avèk karaktè w, avèk konviksyon w, avèk jan w ap travay, ou ka jwenn li. Pa met nan tèt ou se yon gason k ka mete w chita antanke fanm. Pa met nan tèt ou, o san m pa kouche ak yon gason pou m jwenn de 300 dola nan pòch li, m pa egziste. Depi w fè sa, ou pa fanm. Ou se yon fake fanm. Ou pa kanpe sou anyen. Men kwè nan tèt ou, kwè nan dignite w, kwè nan travay. Avèk respè. Epi, tout sa pou genyen nan lavi, si yo nan volonte Bondye, Bondye kapab fè tout bagay pou ou. Men pa met nan tèt ou, oh, se yon mari, se yon gason k ap vin delivre w. Non, pa met nan tèt ou sa. Epi, antanke fanm, fò n gen karaktè, fò n pa fè tenten pou tenten. Men madanm sa te konnen l te marye, lè mesye a met ajenou devan l. E petèt mari l te genyen an, mesye marye l la gendwa pa janm met ajenou devan l avèk yon flè. Pa vre? Men l ap planifye bon bagay pou li. Men mesye chofè machin sa ki vin met ajenou devan l avèk flè a, ki vin atire l, k ap montre l ke l renmen l. Kilè l rekonèt li? Se wè l wè l, li pa konnen. Men w gon moun ou gon karyè avèk li, ou sòti ba avèk li pou w moute avèk li. Ou pa ka kite on òf, on bouke flè, on 200 dola retire diyite w, retire valè w nan sosyete a. Medam yo, konsèy mwen se sa, se toujou Zette Original. Pataje videyo a pou on lòt zanmi wè l. Pou l kenbe diyite l, pou l pa fè tenten pou tenten, pou l travay avèk detèminasyon, avèk angouman, travay avèk hadiyès pou kapab avanse, paske lavi an swa pa fasil. Pa okipe okenn moun k ap vin fè nou òf pou nou kraze fwaye nou, pou nou kraze maryaj nou, epi lè nou nan lari, lè mari nou kite nou, nou nan lari, gason sa k t ap ofri w flè a, li pa t bezwen w vre. S on kou l t ap vin fè avè w, men w pa gen tèt, ou pa reflechi, ou pa kanpe sou anyen. Mari w pa ka ba w 200 dola jodi a, enben travay, ou menm ou ka fè l. Pi devan, ou pa konn kisa Bondye pral fè pou benefisye 300, 400 dola, on bèl kay, on bèl machin. Men lè w vann diyite w nan katye kote w rete, sou zòn kote w rete, ou vin san valè. Menm lè w te posede nan katye sa, y ap di, a, e pa entèl, valè tenten entèl fè la kounye a l ap vin pran pòz li. Gade medam, kenbe tèt nou, pa fè nenpòt bagay. Madam marye a, li te konnen l te marye, li te di chofè machin nan, non. M p ap viv pou mari m, m ap viv pou m fè Bondye plezi, m gon dignite, m gen yon detèminasyon, m konn travay, m se yon komèsant. Tout sa pou m ye nan vi a, si Bondye vle, Bondye ka fè l pou mwen. Li pa t pran. Madanm nan, mesye marye a, li te kouwone madanm nan, li te ba l valè. Tout sa madanm nan pa t genyen, piske l se yon fanm ki te rete fidèl. Hein? Rezilta fanm fidèl la, ebyen madanm nan te vin posede tout sa ke li pa t genyen nan vi l, mari a te sere tout pou li, tou senpleman l t ap fè yon tès. Kenbe la pa lage, se Zèt Orijinal, abòne, kòmante, like, n ap tounen nan yon lòt videyo, pataje videyo yo, se zanmi nou Zèt Orijinal. Kenbe la pa lage, fanm yo, kenbe tèt nou, travay, Chèche lavi, epi pa met espwa nou sou yon moun k ap vin delivre nou, lajan nan pòch gason. Kenbe dignite nou, kenbe pèsonalite nou nan sosyete a, epi tout bagay kapab mache. Kenbe la.